Nouvèl sa tris mesye. Nouvèl sa tèlman tris, m pran nouvèl sa isit, m sezi. Gen anpil manman k ap rele an Ayiti, ak papa, an nou di l nòmal, paran ap rele kriye an Ayiti. Pou zafè lekòl ki louvri an Ayiti nan fen dane a, pwofesè yo, direktè yo ap mande lajan. San konte timoun nan te peye yon lajan deja, yo pa t sèvi avèk lajan sa, lajan sa te rete nan depo. Se ministè ki ta dwe peye pwofesè sa yo. Èske leta te pran responsablite sa pou kòb sa te rete nan lekòl la pou timoun sa yo te gen menm frè dantre sa egziste toujou? Èske peyi Dayiti gen pran responsablite sa? Ebyen, yo mande lajan aktyèlman an Ayiti pou moun yo peye yon lòt frè rantre nan lekòl la. M panse sa tèrib mesye. Sa deranje m li fè m mal. Isit pa gen bagay sa. Isit, kòb moun nan te peye a, li te peye l. Ebyen kòb sa toujou la pou timoun nan kontinye pou lè dat la echi. Timoun nan pa al fè anyen lekòl mesye, nou fè m konprann ke pou l peye lekòl. Mesye nou mechan anpil wi mesye. Pou l peye, ki lekòl li pral peye la? Li pral peye mwa k pase yo? Kisa l pral mete kounya la sou fèy egzamen sa nou pral ba li a? Nou di pou l peye san pa sa l pap konpoze. Kisa l pral konpoze la? Sa l pral mete kòm repons? Kowonaviris. Se sa nou t ap di k te gen ann Ayiti? Ke Bondye pa kite malè sa rive nou ann Ayiti? M panse se sa nou pral mete kòm kesyon e timoun nan ap reponn li menm jan tou kowonaviris. Paske timoun nan pa travay ase la a pou nou ta mande, pou nou ta gen sousi pou nou mande lajan epi timoun sa pral konpoze. Mesye, fè respè nou non. Bay peyi a yon chans pou l devlope. Bay Ayiti yon chans mesye pou l rekonstri. Bay timoun yo yon chans, bay paran yo yon chans mesye. Fò nou ta gen karaktè. Menm lè nou ta sanwont ase m pa kwè nou ta kapab mande lajan kounye a pou timoun sa yo ankò nan yon trimès. Ebyen, se pa ni ou menm ni timoun yo ki te fè maladi a, m panse se jan tout mond fè l, se konsa pou nou ta fè l. Se nou k pi mal mache mande timoun yo pou nou fè yo al lekòl, epi premye bagay nou mande se lajan. M panse li tèrib wi mesye. Li lè li tan pou nou gen sousi karaktè an Ayiti, pou nou aprann viv menm jan tout peyi viv. Si nou pa kapab ak peyi a, fè kado l. Fè yon lòt peyi kado peyi Dayiti. Epi w ap wè si peyi a p ap chanje. Se kesyon sa m ta renmen poze Ayisyen yo, Ayisyèn yo. Èske nou pa ta renmen fè kado Ayiti a yon lòt gouvèneman peyi ki ta renmen ranje Ayiti? Ayiti pa gen moun ki ka ranje l non, se sèl yon lòt gouvènman, yon lòt peyi ki pou vin ann Ayiti ki pou ranje l. M ta swete m kite leson sa pou nou. Si nou fache, zafè nou, mwen verite, m ap pale l. Paske twòp dezòd ann Ayiti.